Samdi 30 out, samdi 30 out mwa sa a, Eisenhower Park ap resevwa tout djaz ayisyen. Se yon kokennchenn randevou kiltirèl, Third edition of Haitian Labor Day Festival. Ou pa ka pa la paske gen twòp bagay ki pral fèt. Bon, Klass, nou manke 2 deja, nou pa t ap manke twazyèm nan pou anyen. Kote n sòti Ayiti an la, se file New York City dwat pou n al nan bagay sa a. E ou menm tou, m konnen w ap sòti tout kote, m pa ta swete w pa konn randevou sa a paske l p ap bon. Konprann? Paske bagay sa a, fò w al wè bagay sa a. Ou te nan Konpa Festival, m si w te wè bagay, sa w pral wè la ou poko wè l. Samdi 30 out, kèlkeswa djaz ou konnen k ap mache an, ke l te Carimi, ke l te Nu Look, ke l te T-Vice, elatriye, tout moun ap nan bouyon kiltirèl sa a. Ou wè si w pa la w ap manke anpil bagay. E mwen m p ap pran absan nan men pèsonn. Ok? Samdi 30 out, Eisenhower Park, New York City, Haitian Labor Day Festival. Need I say more? I am on.